Bonswa abòne. Nan videyo presedan yo, mwen pran plezi mwen pale nou de seri ki sou Netflix. Egzanp, mwen te fè yon videyo sou La Casa de Papel, mwen te fè yon lòt sou Elite, m te fè youn sou Power Book 2. Men fwa sa, mwen vin fè yon videyo ki ap pale de yon seri ayisyen. Paske seri sa li atire atansyon m. Se yon seri ke ki ap rakonte reyalite sosyal peyi Dayiti. Lè w ap gade seri sa, w ap wè reyèlman ou anndan reyalite Ayiti a. Mwen pa pote twòp enfòmasyon. Mwen sèlman vin fè nou pa de seri sa pou nou al gade l. Nan videyo k ap vini yo, m ap fè sou seri sa, m ap eksplike nou chak grenn epizòd, grenn pa grenn. Men, sa ke mwen sur, se ke n ap jwenn imaj, n ap jwenn son. Seri sa se yon seri ki gen langaj gwosyè ladan l. Sa vle di, li gen langaj ke timoun piti pa ka tande. Se pou sa yo entèdi l avèk timoun ki gen mwens ke 18 an. Li gen anpil tire ladan l tou. Se yon seri ki gen yon pati nan reyalite politik Ayiti a anndan l. Tout pati ki kache ke nou menm nou pa konnen yo. E pati ke nou pa ta menm imajine nèg mesye sa yo, ansanm daktè sa yo, yo met ansanm pou yo kapab reyalize seri sa. Seri sa, jan m ap di nou an, li parèt reyèlman tankou yon seri a estanda entènasyonal. E se pou sa, mwen pran plezi m pou m pale nou de li. Ensemble contre le monde. Jiskaprezan m ap pale ansanm avè nou an, li gen 5 epizòd. Sa ki vle di, aprè videyo sa, m ap gen pou m fè 5 lòt videyo pou nou. Kote ke m pral eksplike nou chak grenn epizòd nan yon videyo de fil an egwi. Ret branche.